tèlman m akwoche paske djòy kouran atire m. Epi, m te bezwen yon ti konpani tou, poukwa pa? E non m se Zozo Elefan. Afò ri! Afò ri! What? Yeah, non m se Zozo Elefan. Non m se Koko Sourit. Ok, Koko Sourit. Ok, ok. E, ekout, so, ki plan pou aswè a? Èske ou rete bò isi a, ou vizite, ou kòman fè bò isi? Non, aswè a, m ap fè sa ki rele bar hopping. Sètadi, m prale de bar an bar. M te vrèman vle vizite bar sa, paske m te gade l sou Instagram, gon ti zanmi m ki te vin la, ki te gon bèl drink li t ap bwè, so m te vle vizite l. Aprè, petèt nan 20 minit m ap deplase. Èske sa se premye bar oubyen ou pase lòt kote deja? Sa se dezyèm bar mwen. Ebyen ok, wè twazyèm, katriyèm, senkyèm nan, n ap fè l a de, ok? Aha! Ki pati nan I love you Anne? E I love you Anne, kote Anne t ap fè lanmou avèk Ti Joe. Anne te janm fè lanmou ak Ti Joe nan fim nan? Wè mesye. Zons. Anne te janm fè lanmou ak Ti Joe nan fim nan? E konsa m pran l. Ok. Non, Anne te bo avèk patnè an, wi non? Guys, Anne pa t bo nan, non? Ok. Non, Anne pa t manyen. Ok. M sezi. Ok. Bon bagay Fatima te di tou depi lè sa m se wè la fòm fè mizik ak Fatima. Fatima ta fè yon videyo. E cheri pa lage kite lanmou sa dodo dodo. Fatima t ap choute videyo an. Kote te gen nyèj bay sa yo Fatima frèt. Fatima di bòbòt mwen glase. Bòbòt mwen fri. Baz, m al choute videyo a ap djaz yon kote ki gen nèj, ap djaz di bon. Nou imajine nou nan dezè, nou Las Vegas. Nou nan nèj, ap djaz di la nou pral choute sa Fatima. Sa, pa gen moun ki genyen l nan videyo yo, ban mwen l. M di tonnè. M di are you sure? Ap djaz di wi n ap fè l. Konsa k bèl la. M te gon rad sou mwen ki plen toutou toutou toutou. Lè m chita atè a, sa vle di glas la chita atè. Bon sa m te di a, e pa blag n ap bay non baz. Yo, nèg la se poze. M pa fil bòbòt mwen pou nenpòt 3 zèdtan non. Li nanm. M chita nan nèj la. So. Bòbòt la friz baz. Bòbòt mwen friz. Ki pase nan barikad lè sa se lapli t ap tonbe m ap gade de pwent tete. Ok, ok. An di ti dè. Ok, ok, sa fè kounya la, w ap, w ap, w ap, w ap, w ap. Si n ap ak la bay, nou fè ti, ok. Ou wè fanm, fanm vòlè twòp. Fanm vòlè. Nou fè Titanic lan byen ak reken manje m mouri. Poukisa se mouri yo vle mouye m? Paske pou n ka, pou moun yo ka wè sa m ap di an. Bon, mwen pa di m pa merite mouri a, m pa t mouri lè yo t ap antre nan dlo a non men. Ou te pouse m nan dlo a, ou te tiye m. Ou fè m desann nan dlo a. Ann fè yon lòt fim. E kòman, fim djab ayisyen an wi. Fim djab ayisyen? Wi. Nathalie. Nathalie! Ou pa konn gad Nathalie? Ou pa t janm gad Nathalie? Al gad Nathalie. Gade m pa sonje l. Nathalie se de bon zanmi, youn te gon mennaj li t ap viv Ayiti. Li pase mizè, l pase mizè, l fè mennaj la antre. Kounye a lè mennaj la antre, lòt zanmi an renmen mennaj ti dam nan. Bon li pa di ti dam nan sa, lè al sòti al fè foto, l fè pil foto, li di tout foto yo gate wi. Li pran foto ti dam, ti nèg. Fatima chérie yon kesyon bèl bebe pa pran mal eske ou twalèt wi. E li e li santi. Li pa santi vre. Twalèt konn santi bon. Oh my God! E pou nèg ki renmen fè zon yo, be careful, ok? Kòman be careful la? Yo pa konnen e pati sa e pou sa l fèt? Oh my God, bro, why, bro? Bon, e vre. TMI, too much information, please. Kesyon pou Fatima, ki relasyon Fatima genyen avèk oh. Relasyon atis a atis m gen avè yo. Wow. Oh, poze kesyon non, poze bon kesyon. Èske si w ta kite, oh, m pa vle l ale vit. Twòp kesyon. Fatima, èske mizik Kite lanmou sa dodo a se w vrè istwa? Wi. Wi. Yo, fon moute non bon. Èske Fatima gen tatou? Non. Èske se vre foto tòlpin ou te pran lari? Oh! Èske se vre foto tòlpin ou te pran lari? Sa k tòlpin? M pa konnen, m wè tout moun te ka vin kòmante nan TikTok mwen ap pale zen bagay, menm menm non m yo site nan zen. Èske se vre foto tòlpin ou te pran lari? Ah, kòman? Èske se te yon fake buzz? Why se sa w mande avan? Ah, ou te anvi mande m sa? M pa konnen paske m pa janm wè bagay sa yo mwen menm. Ok. egziste, sa vle di si l te egziste, ou t ap wè l. Non, m pa t ap wè l paske m pa gen moun nan. M pa gen moun nan kontak mwen pou fè m wè l. Mande konbyen moun la ki anba la. Pa mande konbyen moun, ou n ap fè yon jwèt antre nou de. Verite ou mansonj, yo poze yon kesyon, wi ou non. W ap bat mwen menm. Èske foto tòti nou te pran lari, wi ou non? Non. Ok. Poze m kesyon kounya. Èske w achte zonyon oubyen èske ou vann zonyon? Oh shoot! M konprann wi. Ou konnen m konprann? Èske m achte oubyen m vann? E pa reponn non, yo pral rekòde sa. Pa reponn. Si m achte. Pa reponn, yo pral rekòde. Bro, m ap save. Non, men m konnen pa save non. M ap panse avèk sa w di a, se paske zonyon pa yon bagay m renmen ditou. Poze m yon kesyon sou yon lòt, sou yon lòt, sou yon lòt bagay. Bon, men sa m te bezwen, ok, so, ok, ou pa gen repons, ann avanse. Mwen, tou lè de. Shit, nigga, shit. Shit, nigga. Pa pran ankò, baz. Tou lè de ou di? Tou lè de. Ok. Pa aksepte moun fè gaz sou mwen. Kouri, kouri. M ap kouri. Kòman pou ta pete sou mwen an? Yo, really? No, I don't like that. Poukisa pou pete sou mwen? Men li natirèl, man. Non, si w ap dòmi ou pete m pa gen pwoblèm. Tankou la ou dòmi, ou pete m pa gen. Men, non, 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 men tankou la pou konsyan ke w pral fè l, ou santi l ap vini nan vant ou. Ebyen, se, pou moun chita kote w lè w fè l kanmenm. Se la feeling nan ye. Nan, pa gen feeling nan bagay mwen la. Se la, non, feeling nan se la, e lè paske moun nan pa konnen l ap vini, ou konnen l ap vini, ou di, oh shit, ou lage l. Epi moun nan kòmanse. Se yon feeling li ye. Non, monchè, si yon moun ou konnen ou malad, vant ou pa bon, and then ou ap na, ou tou derespekte m. Non, li pa derespekte. Ou wè la, ban m di w, ou kenbe l anndan w la, e se pwoblèm sa. A di, yon gaz, li pa ki sipoze soti, fò l soti, la ka ret anndan w. Nah, bro, nah. Ok. Ou ka tou kite l soti yon lòt kote. Tankou la, wè, gen de lè m yon kote w ap fè yon ti deplase. E sa m ap fè. Foto toutouni yo, yo nan hidden, yo pa nan telefòn sa. Oh, sorry, nah. Pa gen foto toutouni nan telefòn mwen, baz. La, mi m chaje mwen menm. Non, yo nan fichye. Chak jou m fè foto. Fichye a rele griyen. Griyen kisa? Griyen, oh! Fichye a rele griyen. Griyen. Ah! Griyen bèt la. E pa vre, e pa vre. Fatima, se. Non, se m ap reze baz. Epi lontan menm, m te fè kòmsi salye Fatima, wi, man. But I ain't gonna lie to you, man. Premye fwa nou meet nan studio an, man. That was the premye fwa m di kèt, you know what? L ap pale kon, l ap pa te vin pouse l nan figi m konsa, baz. L ap pale kòmsi nan lontan la. Non, ou pa konn wè sa nèt. M gen san kabrit, m manje kabrit la. Non, ou pa konn wè sa nèt. Di yo sa. No, you good. Ban m di, oh, true story. Li santi bon. Story time. Mwen demande l, e sa l ap di la? Non, non, story time. Lè n ap choute videyo demo an, gon sèn kote n sipoze anbrase. Nan tèt mwen, m di, kèt, m pa t bwose dan m pandan tout, m fè 3 jou m pa bwose dan m. Nou te anbrase nan videyo a, Fle? Nan fen demo an, lè n anbrase. Oh, lè n te kole a, wi, wi, wi. Egzakteman, yeah, nan fen an. M fè 3 jou m pa bwose dan m. 3 jou? 4 jou. Ou fè 3 jou pa bwose. Sa k fè l p ap di la, mezanmi, Bondye, papa? Ann avanse, ann avanse, ann avanse. E lòt kesyon ke m vle, èske w ak Fatima? Wi, m avèk li la kounye a. A pa nou chita ansanm la. Yeah, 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 man. Se moun ki bò ye? Pòdepè. E èske Fatima jwenn nèg li an deja? Jwenn nèg ki fè pipi deja. Oh, se, oh! Flav, èske Ti Joe dous? Yo. E mande Tony Mix. Nou jwe bosal. Mande Tony. Èske nou gen relasyon ansanm? Non. Nou gen relasyon mizikal. Relasyon ou vle nou gen ansanm nan, malerezman nou pa genyen. Yo mande kote w fèt, Fatima. M fèt Peguy-Ville, kay madan Beniswa, m fèt nan kay, m pa yon kout pitit. Ni yo pa chanje m lopital. Midwife, se midwife ki fèt. M fèt nan kay, m fèt nan men fanm saj. Flav, èske w kraze? Fatima, èske w renmen zonyon? M di nou sa deja, m pa renmen zonyon. Yeah. Sèl nan pikliz. Èske n ap dòmi ansanm aswè a? Afè sa, non. Wè, wè, wè diferans lan? Nou p ap janm jwenn anpil atis ki alèz k ap trip avè m konsa, ok? Flavens Fatima pa gen mennaj. Wi, Fatima pa gen mennaj. Fatima single. E se nan Docteur Love m pral fè jwenn ti mennaj. Ou poko bezwen di gwosè bout single la. M di single. Fatima pa gen relasyon. Vwala. Ok, sorry, pa single. Fatima pa gen relasyon. Non, pa gen relasyon. Pa gen relasyon, se nan Docteur Love m pral ba l yon relasyon. Pa m jis gen moun nan Docteur Love. Non, ou t ap kraze show a, wi. M te jwenn yon ti mennaj nan Docteur Love. Ah, kaka ka fèt. Ou nèg la di w a m ekri l back. Yeah. Fatima, ki laj ou? Ki laj ou ban mwen? 25 ans. Non, m fyè de laj mwen. M gen 31 ans. Jeune femme. Ki lòt a? Fatima, èske Èske m pa gen gwo? Èske Fatima gen gwo pipich? Pa pipich, se le doukounou. Douk, ok. Doukounou. Gwosè sa. Ah, kòman w ta fè konnen gwosè? Lè l ouvri. Fè espò avè m baz. Ok. M ap souple mwen ap vin di gwosè sa. Talè ou te kòmanse trip sou mwen kounye a m pa ka trip? Oh oh. Eh ben ok. Eh ben ok, wè. Double standard. Double standard. Double standard. Sa l ye. Men ou ka trip, m pa ka trip. Ok. Fatima. Ou bèl bebe, ok, Fatima bèl. Flav, kilè album nan ap soti? Maybe ane k ap vini. M ak Fatima n ap lage album Fatima Flav lan an 2026. E ki mwa ou fèt Fatima? Septanm. Fatima, ki laj w ap fè pitit? E next year. Lè l posib. Next year, lè l posib. Ok. Sa ka rive m pa janm fè tou non. Sa n genyen nan sa? Kèt kesyon monte anpil men shit. Flav, ki bèl souvni antank atis? E anpil, anpil, anpil bèl souvni, onètman. E Flav ou gen pitit? Wi, m gen Nou pa konn si m gen Flav gen de, m gen pitit? de, m gen de fi. Fatima.